Salut tout moun! Non pa mwen se Saintine James Kato, aktè prensipal Gwopo a. Zaboka, tout bagay sa yo nèt se e pou mwen papa m kite yo. Tout jaden pati sou yo, tout se pou mwen. Ni bèf, ni kabrit, tout sa. Jodi a, m vle fè yon flash de Gwopo avè nou. Gwopo a, se mwen Gwopo a. E si n ap swiv nan jeu d'acteur a, Gwo pwal sòti anndan m. E pou mwen menm, Obed Auguste, li enspire gwo pwa gèlè nan tanperaman mwen, nan fason m, konpòtman m, jan ke mwen ye. E se pa manti, pou mwen menm m se yon gwo po vre. Se sa m kwè, mwen se yon gwo po. Se pa ekriti ki mete m konsa. Sa vle di mwen jwe antanke mwen menm, antanke aktè a vre. E se tout yon plezi pou mwen te reyalize pwojè sa a avèk Obed Auguste Cinemax. E malgre nou te jwenn anpil difikilte nan pwojè sa a, e gen kote mwen desi ke pwojè a nou pa p reyisi ladan l paske nou te jwenn kèk ti difikilte bò kote sitou aktris yo. Gen yon swa pou nou te fè yon tounaj, bon, aktris yo pa t deside, yo di yo pa prale. Lè sa a nou panse yo te tou bay vag, m di Obed, pwojè a genlè kraze. Bed di li pa kwè, ann rete kwayan, malgre difikilte, nou jwe, nou pran tout bagay an chaj ke Obed Auguste goumen goumen se ide pa li, se li menm ki non sèlman reyalizatè se li menm ki ekri sijè a, sijè a se li, tout sa w wè k ap fèt yo se li menm ki bay tout, malgre gwo po a se nan mwen l ye, sa vle di mwen jwe antanke gwo po, men ide yo se ide Obed Auguste yo ye, e gen anpil moun k ap mande tou, dezyèm gwo po a, nou pa lontan jwenn li paske n ap travay anpil la pou nou lage dezyèm gwo po a. Kote nou pral jwenn yon travay ki plis enteresan nan dezyèm gwo po a ke premye a paske gen pi bèl travay ki pral fèt, gen pi plis panse k ap fèt pou dezyèm gwo po a reyalize. N ap panse plis toujou pou nou bay pi bèl travay, pou nou ba nou pi bèl imaj toujou, pi bèl panse, pi bèl sijè, pou aktè a jwe pi byen toujou pou nou, pou reyalizatè a ba nou pi bèl travay. Wè, sa w ap di m yo la, youn pa enterese m. Bagay, tèlètètè, kabrit, tètètè, youn pa enterese m. Ou panse valè bèl ti gason m kite Pòtoprens, epi tou m t ap vin la m vin renmen ansanm avè w? Bonsoir guys, bonsoir aktris aktè m yo, kòman nou ye fan mwen yo Non pa m se Jean Baptiste Sterline, mwen se Miragwânèz men m leve Leyogàn depi piti Mwen mwen ap viv an fami, mwen tèmine a etid klasik mwen, se yon fiti enjenyè Mwen se yon aktris ki trè devwe. Sa k fè m renmen sinema se paske m vin wè sinema vle tonbe. E mwen menm m vle pran an chaj pou m retounen avèk sinema e sitou Leyogàn. Paske sinema Leyogàn yo pa twò bay sa valè ankò. Ki gwo po sa kous? Kous kisa w ap di la? Esplike m sa w fè. Mwen vle mete sinema ayisyen an nan yon nivo standa e entènasyonal paske lè aktris, aktè entènasyonal yo ap jwe, yo jwe san konplèks e yo jwe vrè. Mwen vle nou menm ayisyen, nou antre nan sa y ap fè an pou n jwe san konplèks e pou n jwe vrè. Paske gen de wòl nou jwe nan yon feyton yo di sa e bagay teyat, ke m pa dakò l. Paske lè ke nou vle fè reyalite an pase, fòk li pase. Se pa n ap fè reyalite an pase epi tou se pou an anba dra, se pou an timidite pou l ye, nou vle ke fè l pase. Se sa, se mesaj sa a m pote pou anpil aktris, aktè e sitou an Ayiti. Se nan menm lojik sa, mwen gen yon zanmi m ki rele Wood, ki jwe nan fim Gwo Po an. Li vin fè m rankontre ansanm avèk reyalizatè Obed Auguste. Epi Obed Auguste vin chita pale plis avè m sou fim Gwo Po an. Lè reyalizatè lan vin ap pale m de fim Gwo Po an, epi pou jan l eksplike m fim Gwo Po an, e nou wè rezilta k bay lan tou, mwen antre nan mwen menm, m santi fim lan ke s on gwo bout fim l ap ye, e anpil fan mwen yo ap renmen fim nan tou, se sa k fè ke mwen jwe yon gwo wòl prensipal ladan l. Paske lè reyalizatè lan ap pale m de fim nan, mwen wè ke se koutim ayisyen an e koutim Leyogàn nan an menm tan. Paske se de kilti nou vin ap pale, nou mete nou nan vrè reyalite an pou n bay moun sa yo bezwen de Leyogàn nan. Paske se de Leyogàn nou t ap pale e sitou an menm tan Ayiti tou, paske nou bay anpil sou Leyogàn, nou moutre anpil bagay, gen anpil moun lòt kote ki pa konn sa k Leyogàn nan. Nou pale anpil de istwa Leyogàn e istorik yo an menm tan, nou pale de yo anpil sitou Leyogàn. Men pou n te reyalize pwojè sa, se pa t yon ti bagay piti ke nou pa t gen ase de tan vre. Se moute desann, paske tounaj yo te fèt nan 3 jou. Se, anfen, sakrifis yo te tèlman anpil, paske mwen menm se premye fwa m t ap fè sakrifis pou sinema, m pa t konnen, m pa t konnen vrèman kisa k sinema. Se reyalizatè Obed Auguste ki te fè m antre nan sinema e ki vin fè m renmen sinema tou, pa rapò de jan m vin ap jwe e de jan fan yo vin fè m renmen sinema, pou jan y ap felisite m, pou jan y ap di m ke wòl m jwe an gen enpòtans e m mete m nan wòl lan tou pou m ka atire fan mwen yo, pou m ka bay Leyogàn valè, pou m ka moutre yo kisa k Leyogàn nan, pou m mete Leyogàn an kongirans pou ke pou yo ka wè kisa k Leyogàn nan. Ke anpil sakrifis te fèt, nou pa dòmi, tout nannuit n ap travay pou fan yo, pou n pote bon rezilta. Nou, anfen, mwen pa konn sa pou m di ankò, paske nou te fè anpil sakrifis, nou te motive anpil, paske an 3 jou, anpil moun ki konn sinema, an 3 jou pou nou wè, pou nou pote rezilta sa pou nou, se pa ti jwèt. Paske nou travay anpil de 6 è, m konn ap antre lakay mwen a minwi, 1 è di maten. E nou mache anpil, e sitou nou wè kote fim nan fèt lan, nou mache anpil. E menm tan, nou wè gwo po al pran m nan maji e fan mwen yo. Mwen m bouke. Ou fè m mache la, m di w achte yon ti dlo, mwen pa achte l e kon w rive la, yon vye dlo w pral ban mwen pou m bwè. Bò isi a e dlo sa t genyen, e li k leve w, e li k grandi w. Bò isi a, dlo sa e dlo sous, li pi bon ke dlo Pòtoprens w ap bwè nan sachè, 2 pou dola, 5 pou dola, m pa bezwen konnen an. E dlo sa k grandi w, e dlo natirèl, bon dlo, bon dlo w ap bwè a. Vini pou vin bwè dlo a tifi. Mwen salye tout fanatik Gwo Po yo. Non pa m se Fabienne Théreau. Mwen soti Leyogàn, dizon mwen se moun Leyogàn. E mwen vrèman kontan pou m la jodi a pou m pale nou de gran pwojè sa, kòman sa te ye. E pwojè sa se youn nan pwojè ki premye fè m patisipe nan sinema. E mwen pa t regrèt ditou pou jan nou te familyarize nou, tout bagay te oke. Li te ka toujou pote l ba ou, paske li konnen w se kouzin mwen. Nou la ansanm, nou leve nan katye a, nan bouk la ansanm, li te ka toujou pote l ba ou. L ap ba w mango, li p ap ban m mango. Se ou k vwazinaj li, se ou menm, se pa mwen. Sa pa t bezwen rive jiske la, kouz. Kouz, pa bliye m di w Leyogàn pa Pòtoprens! Se te avèk anpil sakrifis nou ta rive abouti avèk pwojè sa a. M ap pwofite voye yon gwo kout chapo pou staff Cinemax HT Production ki te pran anpil pasyans avèk nou pou nou te arive bay bèl rezilta sa a. Epi Kerry ki te travay nan montaj la. M ap salye aktè aktris nou yo ki te patisipe nan pwojè sa a. Epi m ap remèsye tout fanatik ki te sipòte fim Gwo Po a, ki te gade, pataje, like epi abòne. Ou menm ki potko fè sa m ap envite w gade l, pataje, like epi abòne paske fim Gwo Po nimewo 2 a nan wout, l ap vini. E pou jan fanatik yo ap mande l nou pa ka pa fè l. Pa bliye m renmen nou anpil. Bye! Fè chewòf avèk yon bèl ti jèn gason. Sa vrèman bèl kouz. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Moun k ap pale avè nou la a se Semé Jean Hérold. Tout moun konnen m sou non Wood nan fim Gwo Po a. Non atis mwen se Wood. Se sa tout moun konnen. Konprann? Staff Cinemax la, se sa l konnen, Wood. Ok, m vle fè yon ti pale de tèt mwen. Paske gen anpil moun m konnen ki ta renmen konnen m, m konn sa. Pou byen di w, mwen se moun Tigwav. Mwen fèt Tigwav, m grandi Tigwav. Mwen vini Leyogàn, m kwaze avèk reyalizatè fim Gwo Po a, Obed Auguste. Se lè m pale, lè misye, e misye k pral ede m retwouve talan m nan sinema a. Pou byen di w. Lè nou kwaze, misye ap di m li se yon reyalizatè, bagay sa yo. Lè m, kòmsi m di misye se yon bagay m renmen. M ta renmen devni yon, kòmsi yon reyalizatè tou, pou m byen di nou. Lè nou pale, nou pataje ide, pataje ide, misye di bon pa gen pwoblèm. N ap travay ansanm. Nou travay ansanm, nou fè pwojè kòmsi ti videyo, bagay tchuip, bagay sa yo, ti videyo griyen dan. Nou kòmanse bay moun yo plezi a la. Avè m la. Epi pi devan, nou pral demare avèk gwo bout tonton fim ki rele Gwo Po a, pou byen di w. Se la nou pral, misye pral kòmanse dekouvri vrè talan m la. Epi nan fokis, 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 planifye pwojè, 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 se pa rapò tout pwojè nou planifye yo, nou arive kòmsi reyalize fim Gwo Po a. Men se pa sèl pwojè sa nou te genyen, e ni se pa li ki te an premye tou, pou byen di w tou, kòm pwojè nou te genyen. Men Gwo Po a se youn nan fim ki te plis kòmsi nan fasilite nou, pou m byen di w. Men pa rapò de Obed Auguste, jodi a m ka di ke m devlope talan m genyen. M di l mèsi tou. Yon gwo kout chapo ba pou li, ou konprann. Paske se yon gwo bout, se yon gwo bout tonton talan misye ye. Brèf, tankou jan kòmsi m di nou an, e pou nimewo 2 a, nou potko prè pou, nou potko gen pwojè pou n al lage l. Men n te toujou konnen, pa jodi e demen li ap kòmsi lage. Men pou jan m wè kòmsi fanatik yo enpasyan, yo vrèman moutre m ke yo enterese, nou oblije pa ka pran tan avè l. Li deja an kou, la, li deja an kou, nou oblije kòmsi pa ka pran tan avè l, fanatik yo, nou la, n ap travay pou ou, se pou nou, se pou ou nou ap travay, pou n fè w plezi. Se tout sa ke kòmsi nou vle. Nou pa bezwen kòmsi gen twòp kòmsi pwoblèm. M panse ke byento la, n ap jwenn nimewo 2 a sou chanèl YouTube Cinemax la. Brèf, e m pa ka pa di nou sa, ou konprann? San èd Kerry, Maestro Obed Auguste, ou konprann? Nèg sa yo, se gwo bout tonton talan nèg sa yo ye, gwo bout tonton talan nèg sa yo ye, bout respè pou yo, ou konprann? Paske lè w wè 2 nèg sa yo met men nan yon montaj, oubyen nèg sa yo di w, bon, ok, m pral, jodi a la nou pral reyalize kòmsi tèl fim, ou mèt kwè se pa pawòl k ap fèt. Kerry di yon bagay, wi. Obed di yon bagay, se non. Anpil respè pou Kerry, ou konprann? Anpil respè pou Obed. Paske 2 gwo bout tonton, 2 gwo bout tonton nèg sa yo, m renmen yo anpil. Ou konprann sa m di w la? Anpil love pou ou Kerry, anpil love pou ou Obis, Auguste, Wood renmen w anpil. Ok? One love. M ap di tout moun bonswa, tout spektatè, tout fanatik Gwo Po, tout fanatik Cinemax Haiti Production. Se yon plezi pou mwen pou m fè ti pale sa ansanm avè nou konsènan souvni ke nou genyen de pwojè a. Kòman sa te pase menm? Kisa ki vin abouti? Kisa l te ye avan li vin abouti avèk Gwopo? On fim ke nou apresye, ke nou manifeste tout angouman nou, ke mwen menm tou m apresye antan ke reyalizatè. Tou dabò m ap prezante tèt mwen. Mwen se Obed Auguste, mwen se reyalizatè, senaris Gwopo. Pou m pale nou de Gwopo, Gwopo se youn nan pwojè ki make m antan ke reyalizatè. Paske Gwopo fèt nan yon kontèks ki te totalman orijinal. Sa k fè m rele l orijinal paske l te fèt nan yon kontèks ki trè difisil, paske l te fèt lè konfinman. E se youn nan pi gwo difikilte ke nou te viv pou reyalizasyon fim nan, se paske li te vin trè difisil pou mwen, pou mwen jwenn des aktè ki aksepte jwe pandan peryòd de konfinman an, akoz menas kowonaviris lan sou Ayiti. Bon, erezman, senaryo a te konvenkan, ok, te trè konvenkan. Sa a te vin anbale aktè ke m te vin apwoche alafen yo. Yo renmen pwojè a. Yo vin tonbe amoure de pwojè a epi nou vin reyalize fim nan. Men, li pa t fasil ditou. Paske kontèks la pa t jwe an favè nou, premyèman, epi dezyèmman, m ka di ke n te gen yon mache prese. Ok? Donk, se yon pwojè ki te gen de preparasyon, men fason ke n, dabitid ke nou konn ap prepare pwojè, paske pa t vrèman gen repetisyon. Ok? Men sa ki vrèman epate m, se ke malgre pa t gen repetisyon, se prestasyon aktè yo te vin ban mwen. Ok? Se fason ke yo te vin enkarne pèsonaj yo a avèk pèfeksyon. Pou mwen, sa te vrèman make m. Bon, apa de prestasyon aktè yo, jan m di nou an ki vrèman emèveye m, dezyèm bagay ki te plis make m, ki te rann tounaj lan te vrèman agreyab, se konvivyalite ki te egziste antre aktè yo. Se pa de moun ki te gen yon pakèt tan depi youn konn lòt, ou konprann, malgre tou yo adapte yo, se kòmsi, imajine w tounaj lan fèt an 3 jou sèlman, ok, men pandan 3 jou sa vin gen yon fratènite ke yon moun k ap obsève de lwen y ap di, waw, moun sa yo te, on dirè ke moun sa yo te byen depi dèzane, ou konprann. Sa vin rann ke pèsonaj yo te vin jwe pi byen tou. Ou konprann, yo te vin jwe pi byen, si w ap gade prestasyon aktè yo, sa vrèman make m. Epi, youn nan bagay ke m te bezwen fè soti tou, atravè fim sa, se Leyogàn. Se imaj Leyogàn. M te bezwen fè soti bote Leyogàn, sa yo rele lesans menm de Leyogàn nan, sa vle di ke Leyogàn andeyò a. Ok? Yon seri de koutim ki gen tandans a inyore, a pèdi kounye a. Donk mwen vin ravive kilti sa yo. Ok? Paske mwen menm Leyogàn make m. Ok? Mwen se yon Leyoganè. Men pa kont, mwen viv Pòtoprens. Ok? Men m toujou Leyogàn. M toujou raple m ke lè m te piti, lè m vin Leyogàn, youn nan pi gwo plezi ki te toujou genyen, se benyen nan rivyè, benyen nan sous, ou konprann. Donk, epi dlo sous la gen yon gwo, gwo, se yon gwo senbòl li ye pou nou, paske dlo sous la, li gen de sèl minero ladan, epi se youn nan dlo ki pi gou tou, ki pi leje. Depi yon moun bwè dlo sa, franchman, ou p ap anvi bwè lòt dlo ankò ke dlo sous sa yo, ok, se yon dlo ki trè potab tou. Donk, mwen menm se l'imaginaire de Léogâne ke m te vle mete sou papye. L'imaginaire de Léogâne avèk koutim, ansyen koutim yo. E m panse ke m reyisi paske lè m ap gade feedback e apati de spektatè ki gade fim yo, de kòmantè yo, mwen m panse ke m reyisi avèk sa m te vle a. E m ap tou anonse nou, nou mèt tann, nou mèt pasyante paske trè byento n ap jwenn Gwo Po nimewo 2 a k ap bokou plis enteresan. E m panse ke n ap apresye sa. M p ap di nou anpil bagay sou li paske m renmen sipriz lan, m renmen bay moun, m renmen efè sipriz lan. Jan m di nou an, m renmen nou anpil paske se gras a nou ki fè ke pi gwo ankourajman on atis gen dwa genyen se lè li wè ke èv li apresye, Lè m pale de apresyasyon, pa fòseman yon apresyasyon pozitif, men tout sòt dapresyasyon fè m plezi. Ou konprann? Se lendiferans ki ka choke yon atis, men depi gen apresyasyon, l ap, ou konprann, l ap rive sou li kanmenm. Li ban m plis fòs pou m frape, pou m avanse, pou m kab ofri nou le meilleur de moi menm tou. M ap salye tout moun ki te ede m sou pwojè a. M ap salye fòs, kouraj, talan aktè m yo. M ap salye Mackenson, vis prezidan Cinemax ki ede nou anpil. M ap salye Kerry ki travay sou mwen anpil, ki travay avè m anpil sou montaj lan. M ap salye tout moun. San nou, pa t ap gen Gwo Po. Mwen menm mwen sousye pou m fè des œuvres originales, ok, ki pa sanble a lòt yo, m panse se sa ki art. Se vin avèk yon bagay ki pa t la deja, ok. Donk m fèk kare ba nou, ok, des œuvres pou nou ka apresye. Ok, sa vrèman fè m plezi, m renmen nou anpil, m panse a byento, nou mèt pasyante, n ap jwenn lòt èv yo sou peu. Dakò.